sa rive douvan Bondye. Se sa k fè m rele m di, Eya, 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 rele, eya, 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 chante, eya, eya, eya. Se pèp sa p ap janm fin pale. Se pèp sa rive douvan Bondye. Sistèm represyon renegat sa Preval sa, nou pral fini avè l jounen jodi a. Preval pa ka kraze peyi a, anpil GNB, li met tout GNB li o pouvwa. Pwòp moun ki t ap kraze nou, tiye nou nan katye popilè, t ap voye tiye nou nan katye popilè, se menm moun sa yo prezidan Preval bay djòb. E nou mande popilasyon an, nenpòt moun, e n mande lapolis tou, nenpòt moun ki rele aba Preval, se arete l, paske nou menm Lavalas, nou p ap rele aba Preval. Nou di fòk sa fini, fòk sa chanje. E nou wè pi fò biwo leta yo, Preval privatize l. Nou mande fòk sa chanje. Nou menm jenès popilè, n ap kanpe anndan peyi a pou nou di Preval ki moun li ye, ki sa l ye. Poukisa nou p ap rele aba Preval? Paske Preval se tonton nou, se frè papa nou li ye. Sèl bagay n ap mande Preval, nou di Preval sonje li se tonton nou, papa nou pa la, men li konnen kòman n ap viv. Preval pa on moun, Preval se on senp prezidan. Lè Preval fin kraze peyi a, lè l ale a tout madanm li, a tout pitit, a tout kòlonn flik li, mizè pral pou nou. Pakou lan n ap rasanble isi an, n ap monte ri Sen Maten, n ap rive Kafou Peyan, n ap devye, n ap sòti nan Dèlma 18, Dèlma 18, n ap pran otowout de Dèlma. Bonjou manman. Bonjou pitit kay mwen. Nan lakou Bèlè kote ke gen yon seremoni ki kòmanse fèt pou prepare manifestasyon 15 jiyè 2007 la. Nou wè manbo Evoni k ap evolye la, k ap prepare bwa pa l pou limen dife. Bonjou pitit kay mwen. Bonjou papa. Bonjou pitit kay mwen. Martin Luther King, epi pou nou glise desann pou n al Palè Nasyonal. Sa k pa trayi! Sa k pa trayi! E ki revandikasyon ki pral akonpaye pakou sa a lè nou rive devan Palè Nasyonal? Kòm ou kapab konnen jodi a se 15 jiyè, 15 jiyè se anivèsè lidè istorik nou an, senbòl lapè nou an, senbòl demokrasi a ki se Prezidan Aristide. E nou menm tou nan Fanmi Lavalas, nou gen tout yon seri de revandikasyon ke nou te genyen depi aprè kidnaping 29 fevriye 2004 la. Revandikasyon sa yo se yo nou toujou kenbe, asavwa retou Prezidan Aristide prese prese, liberasyon tout prizonye politik nou yo, tankou René Civil, Ronald Dauphin elatriye, pou tout militan yo te revoke yo tounen nan djòb yo, nou kapab konstate, olye militan retounen, se vag revokasyon k ap fèt toujou. E nou mande jistis ak reparasyon pou tout moun ki viktim pandan kidnaping 29 fevriye 2004 la. Se tout seri, e pou nou mande tou pou prezidan Preval kanpe sou plan neyoliberal li vle aplike a. Se tout seri de revandikasyon sa yo nou genyen. Revandikasyon an pa chanje, nou menm nan Fanmi Lavalas nou di, toutotan ke nou pa jwenn sa yo, nou p ap janm sispann mobilize, nou p ap janm sispann manifeste. Li konnen nou pa ka voye pitit nou lekòl. Li konnen nou pa ka peye kay pou nou dòmi. Li konnen sitiyasyon n ap viv. Nou p ap rele aba l. Nou mande l pou l vire gade nou. Paske san se pa pèp Lavalas la, li pa t ap la jodi a. E nou di l, e nou redi l. Nou menm, kèlkeswa moun li tande k ap rele aba, se pa pèp Lavalas la, paske pèp Lavalas la p ap rele aba, aba Preval. Men nou mande Preval pou l vire je gade nou, pou chanje sitiyasyon nou jan n ap viv la, paske n pa nan bon kondisyon. Prezidan Aristide sèlman ki panse pou pèp. Preval pa panse pou pèp. Nou di nou p ap janm di aba Preval, n ap di nou pa vle sistèm represif anndan katye popilè ke prezidan regrè sa Preval ap fè. Nou menm se mo rebèl. Mèsi. Nou pa nan trèt makiye. Dlo, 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 dlo. Oh, dat mwen rive. Preval arete boujwa yo tou ki bay pèp la zam pou travay pou yo, lò fini yo lage l sou do Aristide. Kisa? Mèt la, ann tou fè yon ti pale non menn. So, kouman bagay yo ye la? Monchè, fò m ta di w, vi eksperyans mwen. Bon, se te nan peryòd nan inivèsite a. Lè ke te gen manipilasyon ase fò. Bon, anndan inivèsite a, sou pretèks ke yo te bezwen sèvi de inivèsite a pou te pozisyone kont pouvwa. Epi, piske inivèsite a ta sipoze yon lye deba, de refleksyon, e plis pwòch mas popilè la, se ke te gen de gwoup etidyan ki te reyini o sen de yon estrikti e ki te rele Kolektif Etidyan ak Inivèsitè Ayisyen, ki te pozisyone klèman pou respè manda konstitisyonèl la. Bon, se byen malere m te, e ann aprè, lè prezidan Aristide yo vin kidnape li, ou ka vin konprann ke etidyan sa yo ki t ap pozisyone pou respè konstitisyon an, te oblije pran le maki. Bon, tèl ke mwen menm ki te egzèse yon lidèchip nan peryòd la, m te oblije pati ann egzil, aprè yo te vin bastone m. Te gen kamarad Bruno ki toujou rete ann egzil Kanada. Di nèg yo te ba w kou? Anpil, anpil. 15 avril 2004. Epi de 15 avril 2004, 18 me 2004, m pati. Apre 2 zan edmi, bon, de laba etan m te gen chans fè yon etid. Epi Kote w ale? Kote w t ale? Trinidad m t ale. Trinidad. So, ou gentan fè konbyen tan Trinidad la? 2 zan edmi. M pati 18 me 2004, m antre 10 septanm 2006. So, men ou rive lòt bò a san stati, kouman w fè degaje w? Nasyonzini pa t vle ban m stati refijye paske yo fè m konnen ke Aristide pa t benefisye de yon koudeta, se demisyon ke l te jwenn. Sa ale l ale? Wè, yo pa t ban m stati refijye. Kòm mwen menm m pa t bezwen pati pou m t al ret lòt bò, se te pou m t al chache yon kote refij annatandan pou m retounen regoumen pou menm sa ki plis defavorize yo jwenn emansipasyon, jwenn yon mizè. M oblije retounen, de retounen etan de 17 tan, etan nou restriktire òganizasyon. Bon, di pandan w lòt bò ou te reyisi fè etid kanmenm? Wè, m te fè yon etid pa sibvansyon paran m. Paske m pa ta ka al lòt bò pou m te chita nan sa yo rele bwa ak bagay. Paran m te ede m sibvansyone, de twa bon paran m te gen Etazini ede m sibvansyone. Kèk bon zanmi ki konprann koz Ayiti an tou te sibvansyone m tou. Pa egzanp, te gen yon òganizasyon. Sa w etidye lòt bò a? M fè administrasyon, management. Ok. Epi, ki sa ankò? M te gen yon òganizasyon ki ase fò ki te ede m, se Emancipation Support Committee, Emancipation Support Committee, ki konprann koz Ayiti an, ki konprann koz restitisyon reparasyon an tou, ki te pèmèt mwen jwenn chans lojman, de choz konsa. Men sa ki te tris, se ke Nasyonzini antanke yon estrikti ki ta sipoze resevwa refijye, se ke se byen malere yo pa t teni kont de sa. M kwè yo te enplike nan koudeta, donk sa pa tèlman etonan pase sa. Sa pa tèlman etonan, paske m raple m ke menm yo te menm rive a fè de konpwomi avèk mwen menm. Admèt ban m stati, admèt refijye m yon lòt kote, tankou Kanada, dans la mesure que m denigre Aristide. Bon, se konsa deal la te dwe pou l fèt, bon, mwen menm. Kiyès ki ofri w deal sa a? Sa, Nasyonzini, manm UNHCR yo. UNHCR. Nèg ki responsab Nasyonzini. Se kloz sa a. Se konsa kloz la te ye, bon. Li poko tounen. Kilè, depi kilè w tounen la? 10 septanm 2006. 10 septanm 2006. Pa kontribisyon nou pou lit lan kontinye, se sa fè a tout kote ke y ap pale pou revandikasyon mas defavorize, retou prezidan an, e ke mwen menm m ap toujou pati prenant ladan l. Ok. N ap tcheke. Ey, ey, tann, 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 tann. M bliye pran non w ankò. Legros, Frantz Legros. Frantz Legros, se sa. Anfòm, mèsi. Kabouda Preval! Nou pa tèlman odasye! Li di se pa vre! Kabouda Preval! Li tèlman odasye! Li di se pa vre!